Òganizasyon Bann a Pye Mòn Atif, Obama, lye avèk FEBDEP ki se Federasyon Bann Degize Pòtoprens e alye yo, ap remèsye tout moun ki te ede nou nan batay pou kanaval la te fèt Pòtoprens. E n ap remèsye Leta a tou ki tande vwa popilasyon an, ki aksepte pou kanaval la fèt Pòtoprens. N ap remèsye de fason patikilyè minis kilti lan, mesye Jean Michel Lapin pou konpreyansyon li avèk de paramèt nou te touche pou n te montre l nesesite pou kanaval la te fèt Pòtoprens, li tande vwa nou, kanaval la fèt Pòtoprens. Donk nou panse ke apati de desizyon sa a Leta pran, n ap mande premyèman pou Leta pran responsablite l anvè bann a pye yo, kote ke pou l ta peye bann a pye yo chak dimanch, pou nou pa antre nan dinamik toujou ap fè manifestasyon pou yo peye nou an. E n ap mande Leta a tou pou l pran tout dispozisyon pou ane 2020 an pou gen yon bèl kanaval Pòtoprens. E n ap envite dyaspora a tou pou yo antre nan peyi yo, pou yo vin nan kanaval, paske kanaval se pi gwo manifestasyon kiltirèl popilè peyi an genyen. Nou pa ka rejte gwo manifestasyon sa a. Nan sans sa a, nou envite tout moun nèt vin rejwenn Leta pou yon bèl kanaval 2020 Pòtoprens. Sou kesyon sekirite pou kanaval 2020 an Pòtoprens, n ap mande CSPN nan, Direktè Jeneral Lapolis lan pou yo pran responsablite yo. E n ap mande popilasyon an tou pou l ede CSPN nan ansanm avèk DG Lapolis lan pou kanaval la pase byen o nivo sekiritè. Paske nan nivo sekirite, fò popilasyon an ede lapolis fè travay la pou ke nou gen yon bon kanaval 2020 Pòtoprens. Epi sou kesyon pwòpte vil lan, sa nou ta di otreman asenisman an, n ap mande SNGRS, n ap mande travo piblik, n ap mande CNE pou yo pran responsablite yo. Sètadi ke osi kanaval la lanse, n ap mande pou yo pran responsablite yo pou yo aseni vil la, kote ke pou nou gen yon bon kanaval nan pwòpte 2020.